Men sa k ap deranje nou an. Lè nou wè m lakay mwen, nou bezwen ba nou eksplikasyon, kisa misye ap fè, kisa misye ap bagay, si misye ap pran milyon dola labank. Nou ban m tout non. Nou di m transpòtè, nou di m scammer, nou di m vòlè. Nou di m tout bagay. Nou di m m ap achte kòb sou Amazon. Nou di tout bagay. Nou di tout bagay. Sa vle di nou, nan gran peyi m ap viv la, ki gran peyi nou tout ta renmen vin ladan an. Tout rèv nou se pou nou ta vin Lèzetazini. Nenpòt kaka blan ba nou manje, nou manje l. Blan ba nou diri kawotchou, nou manje l. Blan ba nou pwason kawotchou, nou manje l. Sendomeng ba nou sosis pouri, nou manje l. Sendomeng ba nou bannann kaka, nou manje l. Sendomeng ap imilye nou. Sendomeng ap fè tout bagay. Lèzetazini di nou l ap pati, nou tout al kanpe, al goumen dèyè, devan bagay, al fè paspò. Nou mal, n ap dòmi mal, nou grangou, nou tout bagay. Sa vle di on scammer t ap fonksyone dat sa a Lèzetazini nan gran peyi sa a. Nou fucking pi entelijan ke Ameriken. Ameriken k ap imilye nou. Ameriken k ap imilye nou. Ameriken k ap imilye nou, k ap fè nou fè kaka. Jodi a l di nou al fè paspò, nou tout n ap tiye moun. Ameriken ap fè nou wè nan fanmi nou k lòt bò k pa menm gen bon travay menm. Ameriken ap fè nou wè nan bon zanmi paske yo pa aplike pou nou. Ameriken ap fè nou tout vye bagay ki egziste. Se li k ap jwe nan may nou. Se li, y ap eksploze Ayiti, yo di nou se tranblemanndetè, nou tout kwè. Y ap fè nou nenpòt bagay. Yo chanje prezidan nou, yo chanje senatè nou, yo chanje depite nou. Y ap fè senatè nou ba nou pwazon. Y ap fè senatè nou ba nou tout sa k egziste. Y ap fè senatè nou mete nou nan prizon. Yo pral pran Ayisyen parèy nou pou met nan prizon Lèzetazini, akize yo di yo nan dwòg, yo nan tout bagay. Nou la, n ap di depi se Ameriken ki fè l, se vre. Depi se Ameriken, depi se Fransè, depi se Kanadyen, depi se bagay. Moun sa yo m ap antre nan peyi yo tout tan ak de paspò a nan boul langyèt manman nou. Èske n pi entelijan pase yo? Bann moun sal, bann moun sòt, bann pòv. Sa vle di, nou pi entelijan ke Ameriken, tèlman nou konnen m scammer, epi Ameriken ki gen tout sistèm telefòn mwen k ap fonksyone, se iPhone 13, iPhone 14 m ap fonksyone, se yo k ban mwen l, y ap manage tout twou bouda m, paspò m, se yo k ban m paspò, depi m foure paspò a nan gèt yon peyi, yo gentan konn jan m sot ba nan tèl peyi. Malèt mwen, depi malèt mwen pase anba yon bagay, yo gentan konn malèt la pase yon kote, yo annik tag malèt la, sa vle di nou pi entelijan ke Ameriken. Gad yon nasyon, Bondye m priye w gras. Bondye m priye w gras. Beni moun sòt sa yo pou yo ka soti nan povrete. Lespri yo pòv, mantalite yo pòv, tout sa y ap fè yo pòv. Machala chala hala hala im chala chala fala chala im machala chala. Nou pi entelijan ke ameriken. Lè m nan bank lan, m al pran yon milyon dola ameriken gentan konnen l, paske depi w pran plis ke 10 000 dola, daprè lalwa, depi w pran 10 000 dola e plis, daprè lalwa, se lè pitit ou ap dòmi bon kote a, gad dat m ap fè bri la, timoun nan pa leve, sa vle di l pa tande m, chanm li lwen. Respekte sa. Si se la planta la, li te gen pitit li lakay li, li te gentan ap rele anmwey deja, li te sipoze ap kite live la. Ou konprann? Sa vle di ameriken. Ameriken gen tout bagay lakay li. Tout gwo sistèm. E nou k konnen m scammer. Ameriken pa konnen m scammer. Pèmi zam mwen se e ameriken k ban mwen. Bann moun sòt. Paspò m se ameriken k ban mwen. Bann moun sòt. Blan fèk kare ap fè nou manje kaka. Paske nou pa al lekòl. Fò nou grandi. Fò nou respekte moun k ap fè efò. E toutan nou pa fè sa m nan mouda nou toutan pase menm lè m lakay mwen. Bon, menm lè m ta pòv, sa ap ban m 1 an. Pase nou menm 100 dola ba nou 1 an. Menm lè m ta pòv vre, menm lè m ta sou blòf, m ta sou tout bagay. Men sa ap ban m 1 an pou m viv. Annatandan m a scammer yon lòt moun. Pou m fè yon lòt sa ankò, pou m ka fè yon lòt 1 an ankò pou m ap viv. E si sa ta pi mal, m ta pral Ayiti paske nou anpil nan nou, menm lè nou gran pase m, nou poko fin lekòl. M ta pral fè kou pou nou, paske m etidye. E sa fè w ta pral fè kou pou yo jan m sot ba. Paske m t ap vin yon diplòm Inivèsite d'Ottawa, m t ap vin yon metriz Harvard, depi menm pwofesè, menm mèt lekòl la, depi l ta wè m pase sa avè l, m prezante l yon paspò ameriken, yon paspò kanadyen, l ta ban m fè kou pou nou. E kit ou renmen m, kit ou pa renmen m, ou ta sipoze chita nan klas la pou w ap respekte m paske w bezwen pase. Bann moun sòt. E kit bagay, si nou pa ta vle se Ayiti pou m fè kou pou nou, gen anpil nan nou kounye a, kòm se Sendomeng n ale, gen anpil jalou, se Sendomeng n ale, m ta pral Sendomeng m al fè kou pou nou. Paske Dominiken an depi l wè paspò ameriken tou, se yon ameriken m ye. Se yon ameriken m ye, respekte yon nèg ki sot nan peyi k pi pòv la, kounye a l gen nasyonalite peyi k pi gran dan lemond lan.